m wè vi an ap vin piti. Lèzòm ap vin piti. Sa k te gwo rete gwo nèt, sa k te piti ap vin piti. N a di m si m antò, nan kèk ane ankò, m garanti n pa gen pèsonn k ap kriye pou lanmò. M ap di n se pou n aprann done, kon plant yo pou n aprann donnen. Yon sèl fason nou ka echwe. Cheri ou konnen e sèl ou m genyen. Se vre cheri? Wi. Waw, sa tèlman fè m plèzi wi bebe. Wi, sèl ou m genyen. M ta swete pou kenbe pwomès ou bebe. M ap kenbe l. M pa gen dwa janm twonpe w. Waw bebe, se pi gwo pwomès ou fè m wi la. Wi. Cheri, mwen menm tou m pap janm twonpe w. Vrèman? Cheri sa w genyen? Anyen non. Anyen cheri, oh, sa k pase oh? Ey, sa w ap fè kote w ye a la w menm? Cheri kote w e mesye sa w rekonèt li? Non, non, non. Kote m pa konèt li non cheri oh. Kote m konèt mesye a? Ah, ou pa rekonèt mwen? Men kòm se mwen ki te ba w sa, m pran l toujou tande. Woy, cheri mwen, m te panse se te cheve w wi. Ki kote sa? Pa gen istwa. No, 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 no.